Jodi a n ap konstwi yon kanal. Demen n ap konstwi yon nasyon. Jodi a n ap konstwi yon kanal. Demen n ap konstwi yon nasyon. Jodi a n ap konstwi yon kanal. Mwen sa m vle di w, e m ap gade nou m wè travay ke n ap fè. E mwen menm ofri, m ofri 1.2 milyon goud ansanm avèk travay kanal la. E men osi, pandan jou sa yo m la, m gen anviwon 3 jou depi m la. Nou fè si ke chak grenn timoun ki la yo manje chak jou. Men sa k pi enpòtan, m vle nou konnen ke batay sa e pa batay kont Sendomeng, e pa batay kont Etazini. Men se yon batay pou chanjman, se yon batay pou yon lavi miyò. Paske nan tout peyi m vizite, m santi dinite m, li pa, 1804 pa sifi pou dinite m, m panse kanal sa, se ladan dinite m ye. So m vle di nou, m mete nou chapo ba, m mete chapo ba devan nou, antanke yon dyaspora, e antanke yon moun k ap viv Etazini, m panse travay sa, se imaj mwen, se imaj lemond. M gen plis pase 200 konbyen mil moun k ap swiv mwen sou rezo yo. Men, chak lè m pale de kanal la, ondirè m enspire plis dyaspora pou rejwenn mwen nan travay la. Tankou yè swa, gen plis pase 2 santèn dyaspora ki di Williamson, kòman n ka ede, kòman n ka ede. So m vle nou konnen mesye, tout dyaspora yo ap gade n. Paske, non sèlman se yon batay pou demen Ayiti, men gen 2 lòt batay ke m vle pataje avèk nou. Bon, se fè yon ti kanpe. Sa vrèman enpòtan. Gen 2 lòt batay. Premye batay la, se yon batay pou n batay pou n fè yon rekonsilyasyon nasyonal. Pou n batay pou n sispann goumen kont youn lòt. Pou n batay pou n sispann vann move imaj de Ayiti. Pou n batay pou n sispann detwi pèsonalite youn lòt. Pou n batay pou n mete Ayiti anvan tout lòt bagay. Paske pa egzanp, pran mesye yo. M te ka rete, m te ka rete lakay mwen, m pran swen madanm mwen aprè m fin pèdi pitit lan. Men m santi pi bon fason m ka geri emosyonèlman se la pou m vini. Se la pou m vini. Dezyèm batay la se yon batay mantal. Se yon batay mantal. Paske mwen vle pou n kòmanse wè tèt nou diferan. Mwen vle paske gon batay mantal ki pa fèt nan mitan Ayisyen yo paske nou dwe kòmanse pa wè tèt nou pi bon ke sa moun ap fè nou wè. Youn nan bagay ki vrèman enpòtan, depi w wè yon moun vle fè w pèdi wout kote w prale, li fè w bliye idantite w, li fè w bliye potansyalite w, epi l raple w konbyen fwa w tonbe. Sonje byen, depi w wè yon moun vle fè w bliye wout kote w prale, li fè w sonje kote w soti, li fè w sonje konbyen fwa w tonbe. Paske depi l ka fè w sonje konbyen fwa w tonbe, li dekouraje w pou leve. So m panse kanal sa, se yon enspirasyon pou chak grenn Ayisyen nan mond lan pou nou rasanble pou n leve ankò. Paske fyète m se nan kanal lan l ye. Dinite m se nan kanal lan l ye. Dinite pitit mwen se nan kanal lan l ye. Tout kote m pase nan 40 peyi m vizite nan mond lan, m toujou gen yon ti feblès lakay mwen pou m di m se Ayisyen paske m pèdi dinite a. Men jounen jodi an, si n fini pa fini kanal sa, m ap gen ase fòs pou m di moun ke m soti Ayiti. Paske guys, pa gen pyès fason n ka chanje Ayiti si n pa antann nou youn lòt. Dwe gon rekonsilyasyon nasyonal ki fèt. Ann mete tout egoyis, tout fristrasyon, tout jalouzi de kote. E yon lòt bagay m vle di, ke Ayisyen pa fè souvan, olye ke n ap detwi pèsonalite moun, detwi istwa kanal la, ann selebre nan pwogresyon kanal la. Paske Ayisyen pa selebre nan siksè youn lòt. Lè w kòmanse selebre nan siksè youn lòt, se yon sin ki vle di ke siksè pa w ap vin apre. Ann kòmanse selebre nan kanal la. Ann selebre ti pa ke n fè yo. Si n gade byen mesye, nou dwe kòmanse selebre. Chanjman Ayiti kòmanse jodi an la. Ayiti n vle demen an, l ap kòmanse nan kanal lan. E sa pa premye kanal non. Sa se youn nan kanal ke n pral konstwi yo. So jodi a n ap konstwi yon kanal, demen n ap konstwi yon nasyon. M vle n repete aprè m. Jodi a n ap konstwi yon kanal. Demen n ap konstwi yon nasyon. Ann di sa pi fò. Jodi a n ap konstwi yon kanal. Demen n ap konstwi yon nasyon. M pa tande nou. nou. Jodi a n ap konstwi yon kanal. Demen n ap konstwi yon nasyon. Ann ale pi fò, bòs yo. Jodi a n ap konstwi yon kanal. Demen n ap konstwi yon nasyon. Demen n ap konstwi yon nasyon. Yon lòt fwa ankò. Jodi a n ap konstwi yon kanal. Demen n ap konstwi yon nasyon. Jodi a n ap konstwi yon kanal. Demen n ap konstwi yon nasyon. Jodi a n ap konstwi yon kanal. Demen n ap konstwi yon nasyon. Jodi a n ap konstwi yon kanal. Demen n ap konstwi yon nasyon. Jodi a n ap konstwi yon kanal. Mesye, anpil love pou Ayiti, mesye. N ap pale. Ah. An Desalin nan, mèt. Mesye, Se tout dezi Williamson, se pou l te kapab vini nan peyi l, ede jèn, motive moun. Se sa k fè Williamson gen yon, papa l gen yon òfelina, Williamson tou gen yon òganizasyon, e òganizasyon nan li pa tyen aske li denigre Ayiti, men òganizasyon Williamson nan se motive jèn yo, bay fòmasyon, epi tou fè jèn yo kwè nan tèt yo. E Williamson te pran nouvèl sa, li te oblije vini jodi an la pou l di ke yonn nan rezon ki fè l ap vini Ayiti se pou l vin motive tout moun k ap travay nan kanal la. Jodi a mwen menm pèsonèlman mwen avèk Williamson, m vle nou bat yon gwo bravo pou tout moun k ap travay nan kanal la ni pou Williamson. Bat bravo pou tèt nou paske nou se Ayisyen. Wi, nou fyè paske nou se Ayisyen. Fyè paske nou se Ayisyen. Fyè, fyè paske nou se Ayisyen, nou fyè pou travay nan kanal la jodi a ansanm avèk tout moun k ap travay nan kanal la. Mèsi anpil guys. Jodi a n ap konstwi yon nasyon. Jodi a n ap konstwi yon kanal. Demen n ap konstwi yon nasyon. Jodi a n ap konstwi yon kanal. Demen n ap konstwi yon nasyon. Yon lòt fwa ankò. Jodi a n ap konstwi yon kanal. Demen n ap konstwi yon nasyon. Nou fin pale. Premye sa m di tèt mwen, mwen dwe patisipe nan defi sa. Antanke yon Ayisyen. Paske se pa yon defi pou moun Wanament, se pa yon defi pou imigran k ap vini yo, men se yon defi nasyonal. E sa k fè chak grenn Ayisyen nan mond nan dwe rasanble ansanm pou leve defi sa. E n p ap leve defi an pou n moutre Dominiken non, men n dwe leve defi an pou n pwouve tèt nou kisa n ka ofri Ayiti. Paske se si ke bòs sa yo ki la a, yo enspire de dyaspora a tou. Paske nou ap ede, nou ap sipòte, nou bay anpil sak siman, nou bay anpil sipò. Men m panse ke travay sa a, li p ap fini san ke Ayisyen pa rasanble ansanm. M panse se yon mesaj pou nou rasanble ansanm. Kijan w wè bòs yo resevwa mesaj ou a? Gen anpil Ayisyen ki deside volontèman kite Repiblik Dominikèn, gen nan yo ki di ke vini yo vini la avan y al nenpòt lòt ki kote, y ap pase sou kanal la pou fè 2 kout pèl oubyen pou leve yon grenn blòk. E sa di w kisa ou menm, lè w ap gade Ayisyen ki ap kite yon lòt espas pou vin nan yon espas, san yo pa konn ni ki kote yo pral dòmi, ni ki moun yo pral rankontre, yo deside vin bay yon kout men. Mwen se rezon ki fè m la jounen jodi an tou pou m asiste yo fason m kapab. Ou wè sa m vle di w, asiste yo, e asiste jèn yo, paske m travay ansanm avèk jèn. Pa bliye, Arise se òganizasyon m nan, nou nan peyi a depi an 2015. M gen plis pase 116 mentor. Nou gen yon pwogram mantora nan tout kwen peyi a. M gen plis pase 116 mentor toupatou nan peyi a. Sa enspire m pou m kontinye travay nan peyi m. Paske, sonje byen, pa gen pyès lòt nasyon k ap vin rekonstwi Ayiti pou nou. Se devwa n, se dwa n pou n rekonstwi peyi n. So, nou chak gen yon bagay ke n ka ofri Ayiti. Kòman ou panse sa materyalize linyon ki fèt sou kanal la la pou tout peyi a an jeneral? M panse sa se mesaj lan. Kanal lan se yon mesaj. Gen yon pwovèb ki di dinite m se nan kanal lan li ye. On dirè 1804 fè moun bliye dinite n, m panse kanal sa pral raple moun dinite n ankò. So dinite m se nan kanal la. Vini Ayiti pou m patisipe nan dinite m. Paske Ayiti se idantite m, se kote m soti, se peyi m, se pasyon m. E sèvis mwen la se fason m ka konstwi pwòp dinite pa m. Paske kanal lan, se la dinite m pral rekòmanse. Raple nou kiyès ou ye? Non pa m se Williamson Saintil, m se yon pè de fanmi. An gwo, m se Ayisyen natif natal. Èske mesaj ou vle fè pase a, èske egzakteman ou wè l pase jan w te swete a? So mesaj ou ap pase se fason w viv lavi w e pa sa w pral di. So m panse fason m ye, fason m ap sèvi isi an la, se mesaj lan. So lavi n dwe mesaj n ap bay moun, men se pa sa n pral di. So m panse mwen k la jounen jodi an, se mesaj mwen. N ap konstwi yon kanal. Demen n ap konstwi yon nasyon. Sonje sa. M vle n repete aprè m. N ap konstwi yon kanal. Demen n ap konstwi yon nasyon. N ap konstwi yon kanal. Demen n ap konstwi yon nasyon. Demen n ap konstwi yon nasyon. Kanal sa dwe enspire n pou n konstwi yon nasyon. Paske guys, pa gon peyi nan mond nan ki pa tonbe. Pa gon peyi nan mond nan ki pa gen difikilte. So yo pran difikilte yo a, yo fè l tounen fòs pou yo avanse. M vle chak grenn Ayisyen pran difikilte n, pran imilyasyon n sot pran yo, fè yo tounen fòs ki pou enspire n pou n avanse. Se sa k fè l rele batay. Batay se sa k motive w pou w kanpe pou sa ki bon pou demen peyi w. So si w ka batay, ebyen demen peyi w ap vin miyò. So yeah. Mèsi. Mèsi anpil. Mèsi anpil.